Bondye beni nou, sèvitè, sèvant mwen yo, Bondye beni nou ankò. Jodi a se yon plezi pou mwen kapab salye w a la glwa de Dye. E mwen remèsye Bondye pou gras li ak amou li, pou mizerikòd ke l genyen pou nou. Jodi a se yon plezi pou mwen kapab kite videyo sa pou nou. M ap salye tout byeneme nou yo, tout sèvitè nou yo e k ap tande nou, e keseswa kote yo tande nou an. E mwen pa ka pa pran ti tan sa pou m kapab remèsye tout moun oubyen tout nouvo abòne nou yo, oubyen tout ansyen abòne nou yo tou, mwen salye w a la glwa de Dye. M ap salye tout zanmi ke nou genyen isit o Brezil, m ap salye ou menm tou ki o Mesik, ou menm ki an Ayiti, ou menm ki Chili. M ap salye tout fanatik nou yo ki toujou koute nou Chili, ou menm k ap koute nou tou an Ayiti, ke Bondye beni w. Sendomeng, m pa ka pa salye tout byeneme nou yo ki apresye nou, ki tout tan ap tande nou tou an Repiblik Dominikèn. Nou pa ka pa salye ou menm ki Ozetazini, ou menm ki o Kanada, an Frans, nan tout lòt peyi. M swete Bondye nan gras li, nan amou li, kapab beni w a la glwa de Dye. Nou remèsye w paske si pa t ou menm, ebyen petèt nou te ka pa t rive la. Nou di w mèsi e n ap kontinye envite w tou pou pa janm bliye ale sou kanal Pastè Jean Louis Etienne nan e pa janm bliye kite yon like, pa janm bliye tou pou kapab si w potko abòne ebyen pou abòne, si w te dezabòne avèk nou pou kapab re abòne avèk nou tou a la glwa de Dye. Nou pap bliye tou pou nou kapab di w kite yon ti mesaj, yon kòmantè pou w kapab di nou kisa w panse de travay la a la glwa de Dye. Nou kwè ke se tout sa ki pral ankouraje nou plis pou nou kapab kontinye travay. Nou pa mande w lajan, nou pa mande w lòt bagay, men nou mande w ke pou kapab e kite yon kòmantè epi pataje pou nou videyo yo, ebyen pou plis moun kapab rive tande nou e kapab rive beni atravè kout meditasyon nou yo a la glwa de Dye. Nou kwè ke nou pral kontinye ansanm avèk ou e avèk ti, nou konnen nou toujou kite yon ti mizik pou ou, sètadi ke nou prale kontinye ansanm avèk ou a la glwa de Dye. Mwen sonje lè mwen te san Jezi, lespri mwen te mare anba men dyab la, en lè m vini bò kote Jezi Kris, epi l resevwa mwen, epi li sove m. Amèn, amèn. Nou kwè ke sa se mizik pa nou, se mizik pa mwen, e nou kwè ke sa se premye mizik nou te mete nan albòm ki gen pou tit Zye Bondye sou mwen. Nou pral pataje avè w, mes frères bien-aimés, yon ti kout moman ansanm avèk ou nan Labib. E nou p ap pran anpil tan, sètadi ke nou kwè ke n ap pran yon ti kout tan ansanm avèk ou nan Labib. Nou kwè ke nan ti kout meditasyon ke nou pral pote pou ou a, mes frères bien-aimés, se nan Women chapitre premye, hein, Women chapitre premye, n ap pran vèsè 24 a kontinye. Women chapitre premye, vèsè 24 a kontinye. Mèsi, mèsi. Nou kwè ke yon lòt jou nou va fè yon emisyon dirèkteman avèk tout mizik mwen yo ki nan premye albòm nan sèlman. Mizik ki nan premye albòm nan, e trè byento nou va fè yon emisyon avèk yo, sètadi pou nou pase tout mizik yo yonn aprè lòt pou nou kapab prezante ou, ou menm ki poko konn albòm nan, sètadi pou nou kapab prezante w. Se ke nou kwè ke sa se te premye albòm Pastè Jean Louis Etienne nan. Sa se te premye albòm ke nou te fè soti, ki gen pou tit Zye Bondye sou mwen. Sètadi ke ki se Som 1, Zye Bondye sou mwen. Sètadi ou pral jwenn li, Zye Bondye sou mwen, ki se Som 139, Zye Bondye sou mwen. Sa se te premye albòm ke nou te fè soti depi nan ane 2011, antre 2012. Sètadi ke nou kwè ke trè byento nou va fè yon emisyon sou tout mizik nou yo pou nou kapab fè w tande yo a la glwa de Dye. Wi, nou pral pote yon kout meditasyon pou ou jodi a ki se nan Women, nou sot di l deja, nan Women chapitre premye, Women premye, vèsè 24 a kontinye. Women premye vèsè 24 a kontinye. N a pral li pou ou trè rapid, paske nou p ap gen anpil tan devan nou. Li di ke lèzòm vin sitèlman fou, Bondye kite yo tonbe nan fè tout kalite bagay ki pa dakò ak volonte li, daprè vye lanvi ki nan kè yo. Se yon wont pou wè sa yo fè ak pwòp kò yo. Vèsè 25, Yo mete manti nan plas verite Bondye a. Yo pito adore kreyati Bondye, yo pito sèvi yo pase pou yo adore Bondye ki kreye yo a. Li menm ki merite pou n fè lwanj li tout tan. Amèn. Vèsè 26, Se poutèt sa, Bondye kite yo fè sa yo pito. Men, se sa k ap avili yo tou. Fanm pa vle sèvi ak kò yo jan yo te dwe, an, jan yo te dwe. Yo pito fè sa ki pa bon. Vèsè 27, Se konsa tou, gason derefize sèvi ak fanm jan sa ta dwe fèt. Yo pran dife yonn pou lòt. Gason fè malpwòpte ak gason parèy yo, yo pèdi tèt yo nèt, men tou yo resevwa nan kò yo, yo resevwa nan kò yo pinisyon yo merite a. Amèn. Yo resevwa nan kò yo pinisyon yo merite a. Men frè byeneme, jodi a, se ke anpil fwa kretyen yo pa konprann ke y ap viv nan yon dènye tan. Jenerasyon sa pa konprann ke si y ap viv nan yon tan ki fini, nan yon tan ki make retou de Jezi. Yo pa konnen tou si y ap viv nan tan kote ke pou yo kapab wè tout sa ki gen pou rive sou latè. Nan Women chapitre premye nou pral wè ke Pòl ap pale avèk kretyen ki nan legliz Women yo. Pandan ke Pòl ap pale avèk kretyen Women yo, l ap avèti yo kòman ke yo pa dwe kite sa k rele lachè pote yo ale, pou yo pa kite peche pran kè yo, pran nanm yo. E se poutèt sa Pòl pral di ke nou tout koupab. Pòl kanpe pou l kapab pale avèk kretyen Wòm yo. Paske, mè frè byeneme, gen anpil moun ki pa konprann sa. Yon kretyen, yon sèvitè Bondye oubyen yon sèvant Bondye dwe genyen sa k rele zye espirityèl, yon zòrèy espirityèl pou l ka tande e pou l kapab wè sa k ap pase tou. Pou yo kapab wè sa k ap pase. Men anpil fwa jounen jodi a, anpil kretyen pa kale je yo. Yo pa gade pou yo wè sa k ap pase nan mond lan. Yo pa ouvri zòrèy yo pou yo kapab tande sa k ap pase nan mond lan. Wi, Jezi di ke nou nan lemond, men nou pa mond lan pou sa. Sètadi ke gen yon jan ke nou dwe mache, gen yon jan ke nou dwe konpòte nou kòm kretyen nan mond lan. Tande kisa Pòl di ansanm avèk legliz Wòm nan. Li di ke lèzòm vin sitèlman fou. Se pa mwen menm ki di l. Lèzòm vin sitèlman fou, Bondye kite yo tonbe nan fè tout kalite bagay ki pa t dakò ak volonte li. Daprè vye lanvi ki nan kè yo, se yon wont pou wè sa yo fè ak pwòp kò yo. Tande byen wi, se yon wont pou nou wè kisa yo fè ak pwòp kò yo. Tande byen, li di lèzòm vin sitèlman fou, Bondye kite yo tonbe nan tout kalite bagay ki pa dakò ak volonte Bondye. Paske lèzòm, jounen jodi a, nou pa ka konprann yo. E se sa k fè tou, gen bagay ou wè ke lòm ap fè jounen jodi a, se pa fòt yo. Fòk yo fè. Paske Bondye kite yo pou yo fè yon seri de bagay ki pa nan volonte li. Li di ke si w wè sa ke y ap fè a, e se yon wont pou kapab wè sa ke lòm ap fè avèk pwòp kò yo. Li di yo mete manti nan plas verite Bondye a. Ou konn sa k ap pase nan mond la aktyèlman la. Nèg yo vle chanje Labib, yon pakèt nan liv ki anndan Bib la, retire l. Laverite, kote ki pale de retou de Jezi, kote ki pale de kòman kretyen yo ta dwe viv nan volonte Bondye, tankou pou yo retire liv Apokalips, pou yo kapab retire yon pakèt lòt liv toujou, epi pou yo kapab mete pa yo, pou yo kapab bay manti a, mes frères bien-aimés. Fòk nou trè pridan, fòk nou trè pridan nan tan ke n ap viv la la. Nan moman ke n ap viv la la. Sètadi ke lòm vin vle vire bagay yo, tòde bagay yo, bay manti nan plas verite. Sètadi ke sa se sa ke lòm ap fè jounen jodi a. Y ap tòde laverite, bay manti, nèg yo konnen ke se manti y ap bay, men yo oblije bay manti a. Paske Bondye lèse yo, e se sa menm ki te pase avèk legliz Wòm, epi Pòl oblije pale avèk kretyen Wòm yo. Pa egzanp, jounen jodi a, lè n ap tande ke kòman y ap pale de kòd penal ann Ayiti, sètadi ke, mes frères bien-aimés, se menm jan ke w ap tande de pastè k ap pale, ki di ke sa pa dwe fèt, se ke se menm bagay la tou. Pòl te oblije ap pale avèk kretyen yo. Paske, ban m di w yon bagay, lè otorite Leta pran desizyon pou kapab fè bagay yo, tòde bagay yo, nou pa ka korije yo. Sèlman moun ki ka korije yo a, li rele Jezi Kris de Nazarèt, Bondye. Apre pa gen yon lòt ankò. Li di yo pito adore kreyati pase pou yo adore Bondye. Yo pito sèvi yo pase pou yo adore Bondye ki kreye yo a, li menm ki merite pou n fè lwanj li tout tan an. Sèke li menm ki merite, sèke Bondye ki merite pou nou adore l maten, midi oswa. Men jounen jodi a, kisa nou wè lòm fè? Nèg yo pito pran estati. Nèg la konnen li p ap adore yon Bondye. Nèg la konnen ke se yon ti pope l ap adore a. Nèg la konnen ke se yon koulèv y ap adore a. Men piske tan li bezwen plas, piske tan li bezwen genyen yon kapasite ekonomik petèt, oubyen sosyal, ebyen kisa l fè? Li lage kò l nan malpwoprete a. Se ke nèg yo pito sèvi yon seri de lòt fo dye, ebyen tan ke pou yo sèvi Bondye vivan. E se sa menm Pòl te di avèk kretyen yo, sa pa dwe fèt. Paske yon sèl Bondye nou dwe adore, yon sèl Bondye nou dwe sèvi, se Bondye Abraram nan, Bondye Izrayèl la, Bondye ki te asèpte pou l te mouri pou nou sou le bwa di Kalvè. Se li menm pou nou adore, se li menm pou nou sèvi, se li menm pou nou ba li glwa. Men jounen jodi a, ou pral wè ki sa nèg yo fè. Li di ke akoz tout vye bagay sa yo, se poutèt sa nan vèsè 26 la, se poutèt sa Bondye kite yo fè sa yo pito. Men, se sa k ap avili yo tou. Bondye kite lòm fè sa yo pito. Li kite w ak volonte w kounye a. Amen. Li kite nou avèk volonte nou. Li di, men, se sa k ap avili nou. Sa n ap fè ki mal la. Pa egzanp, ke yon nonm ki yon bagay an kachèt, Se ke moun pa janm konnen sa l ye. Nèg la ap ekri de kòd penal anpi poutan li se yon vakabon, li se yon sanzave, li se yon sanglinè, li se yon malfektè. Ebyen se sa k pral avili yo. Bondye kite l pou l fè sa l vle a. Se sa k pral avili li. Li di ke, tande byen, humm, men se sa k ap avili yo tou. Fanm pa vle sèvi ak kò yo jan yo dwe. Yo pito fè sa ki pa bon. Jounen jodi a, tande byen wi, fanm pa vle sèvi ak kò yo jan yo ta dwe selon la parole de Dieu. Sètadi fanm nan kreye pou yon gason. Fanm pa t kreye pou fanm parèy li, fanm kreye pou yon gason. Se poutèt sa li di ke Labib di, gason an va kite manman l avèk papa l pou l al mete tèt li avèk madanm ni. Sa vle di avèk yon fanm. Men jounen jodi a, ki sa fanm yo fè? Yo pito lage kò yo nan vye bagay, nan malpwoprete, nan sa ki pa fè Bondye plezi a, fanm avèk fanm. He! Sètadi ke fanm avèk fanm, se sa ke yo wè ki bon pou yo aktyèlman la. Se ke fanm avèk fanm. Se ke piske tan Bondye lage yo, Bondye kite yo ak volonte yo, yo dakò pou yo fè vye malpwoprete yo, vye bagay ki pa dakò avèk volonte Bondye a. Jan pou yo ta sèvi avèk kò yo a, ebyen yo pito lage kò yo nan koripsyon, yo pito lage kò yo nan pwostitisyon, yo pito lage kò yo nan malpwoprete, bagay ki pa fè Bondye plezi. Li di ke, he, tande byen, se konsa tou, gason derefize sèvi ak fanm jan sa dwe fèt, yo pran dife youn pou lòt. Tande byen wi, gason an, tanke pou l ta pran yon fanm pou l marye ansanm avè l, li pito wè yon gason l damou yon gason. Kòman, gade malpwoprete wi. Gason an pito wè yon gason parèy li, li marye avèk yon gason. Li pran dife pou yon gason parèy li. Pa respè ke li yon gason epi l tonbe, li di kèt mesye m ta renmen fè yon lanmou avèk yon gason. Tande malpwoprete. Li ta renmen kouche yon gason. Se ke li di ke gason pran dife pou gason parèy li, sa vle di ke gason an tèlman tonbe nan malpwoprete, ebyen li di ke m ta renmen kouche avèk yon gason, m ta renmen wè ki dousè yon gason genyen, ki yon dousè yon gason pral genyen avèk yon gason parèy li. E, mes frères bien-aimés, tande byen, li di ke Gason fè malpwoprete ak gason parèy yo. Yo pèdi tèt yo nèt, men tou yo resevwa nan kò yo pinisyon. Pinisyon yo merite a. Ou konn sa k fè ke lè ke gason ap kouche avèk gason, se ke li deja modi devan Bondye. E se poutèt sa w ap jwenn anpil ladan yo kansè touye yo. Anpil ladan yo w ap jwenn kansè touye yo. Anpil ladan yo tou, pinisyon Bondye tonbe sou yo, jwenn ke masisi touye masisi ak kout kouto. Li touye yo. Men frè byeneme, tèlman dyab la entèlijan, ebyen l rantre nan tèt yo, kisa l fè yo fè? Sètadi piske tan Bondye lage yo pou yo fè sa yo vle, anben kisa yo vin jwenn leta vakabon, yo vin jwenn leta dyab la pran tèt yo, anben pou di ke n ap ankadre yo. Men frè byeneme, jounen jodi a, pi fò leta ap ankadre fanm ak fanm, pi fò leta ap ankadre gason ak gason. Se pa sèlman Ayiti, lè n ap tande ke y ap pale de kòd penal Ayiti, de gason ka ap ka marye, sètadi ke mè frè byeneme, nan tout gran peyi yo, Nan tout gran peyi deja yo, pa egzanp ke isit o Brezil, Ozetazini, o Kanada, an Fwans, nan tout lè gran peyi yo, sètadi ke nou jwenn malpwòprete sa yo deja. E w pa ka pase yo nan betiz. Sèlman ke yo poukò rive anndan legliz kretyen yo, pou yo kapab di pastè yo marye yo. Men trè byento, se ke yo pral ou tande ke le pap pale pou l di ke pa dwe gen sa k rele diskriminasyon anndan legliz, ebyen yo pral vin avèk menm pwoblèm sa a. Men frè byeneme, nan dènye tan sa a, se tan ke pou nou kale je nou. Tan ke pou nou kapab wè ki kote nou kanpe. Se sa tou, se tan sa a ke nou pral wè kiyès ki pastè kretyen tout bon. Kiyès ki pa yon pastè masisi. Ki pa yon pastè blòfè. Paske gen de pastè se lajan ki enterese yo. Nanm pa enterese yo. E se poutèt sa, mes frères bien-aimés, ou pral jwenn nan tan, nan jou k pral rive yo la, gon pakèt pastè ki pral oblije tonbe anba kout minòt. Paske nou pral fè sa k rele diskriminasyon. Akoz diskriminasyon sa ke nou pral fè a, pou le non de Jezi, anben nou pral oblije anba kòd. Pas, m ap pale de pastè kretyen. E se poutèt sa l pral di nan Apokalips, moun ki pral mouri anba kout nepe, pral mouri anba kout nepe. Sa ki gen pou al nan prizon, pral nan prizon. Kòm ou pral panse ke mwen menm kòm pastè Jean Louis Etienne, mwen pral marye 2 masisi. M pral dakò pou m marye 2 fanm. Men frè byeneme, apòt Pòl di, malediksyon tonbe sou yo. Se poutèt sa anpil nan gason pran gason, anpil ladan yo kansè touye yo. Paske Bondye pini yo. Poukisa Bondye te pini Sodòm avèk Gomò? Bondye pini Sodòm e Gomò, li lage dife sou yo, li boule yo, pou menm malpwoprete sa a. Pou menm malpwòpte sa a. Fanm avèk fanm, gason avèk gason. Sètadi pa t fè Bondye plezi. Paske Bondye kreye yon gason, yon fanm. Gason an va kite manman l ak papa l pou l al mete tèt li avèk madanm ni. Men akoz tèlman gen dezobeyisans, lèzòm vin tèlman fou, Bondye lage yo kounye a pou yo tonbe nan malpwòprete epi pou l ka pini yo. Kale je nou, mè frè byeneme. Mwen vin di w, ou menm ki pral tande m, ou menm ki pral tande m Nouyòk, ki pral tande m Ozetazini, o Kanada, an Frans, o Mestik, ann Ayiti, mè frè byeneme, m vin pou m di w ke nou nan tan sa a ke Pòl t ap pale avèk legliz a Wòm nan. Se ke nou nan dènye tan, mè frè byeneme. Si nou nan dènye tan, nou dwe fè efò pou nou kapab swiv levanjil. Se pa sa moun ap ban nou, men nou dwe swiv la parole de Dieu. Se poutèt sa Pòl pral di, levanjil se yon pwisans. Li di, levanjil se yon pwisans. Mwen pa wont anonse bon nouvèl la. Se yon pouvwa Bondye ki la pou delivre tout moun ki kwè. Li di an premye, Jwif yo, an dezyèm pozisyon, lè nasyon yo. Tout moun lòt nasyon yo. Sètadi ke nou tout nou gen pou n sove atravè la parole de Dieu ki gen yon pouvwa, ki gen yon pisans. An nou pa kwè nan afè sa ki rele kòd penal paske yo pral fè sesi, wi fòk yo fèt. Kita pastè Gregory pa ta vle, ta di non, kita pastè Amel ta leve kanpe, men kanmenm leta rete leta. Sètadi ke nan tan n ap viv la la, se tan ke pou nou wè tout malpwoprete. Sèlman anndan legliz, an nou bat pou nou pa kite malpwoprete sa yo vin sal legliz la. Kòm pastè, kòm evanjelis, pou lajan pou nou pa kite malpwoprete vin kapte legliz la, vin sal legliz Bondye a. Li di ke, tande byen ki sa l di pou tèmine. Se konsa tou, gason, hein, se konsa tou, Gason dwe refize sèvi ak fanm jan sa te dwe fèt. E, se konsa tou, e nan vèsè 26, 28 la, Li di yo refize bay Bondye premye plas nan kè yo. Bondye tou kite yo tonbe anba pouvwa lespri yo ki fin deraye pou fè yo fè bagay yo pa t dwe fè. Tande byen wi, akoz tout bagay sa yo, Bondye kite yo yon pouvwa, lespri egare pou kapab pran yo. Ebyen pou yo kontinye fè vye malpwòprete yo a, pou yo fè tout tchanpan yo a, sètadi pou Bondye ka pini yo. Ou konn sa m vle di w jodi a, aswè a nan lè sa? Mwen vle di w ke ba pou lespri, pouvwa lespri deraye sa pa rantre nan ou menm pou fè w fè tenten ki ap fèt deyò a, pou fè w fè malpwòpte k ap fèt deyò a. Sèvi Bondye fidèl, paske Jezi alapòt. Jezi pral vini. Jezi pral vini. M swete ke w sèvi Bondye, pa okipe pyès moun, kale je w, sèvi Bondye, paske Jezi pral vini. Pa kite espri sa, espri anraje sa, pouvwa sa, pouvwa ki fè moun fè tenten sa, pa kite l pran w, paske ou tonbe nan dezobeyisans ak Bondye, ebyen pou vye lespri sa, fè w tonbe nan malpwòprete, fè w vin fè tenten, bagay ki pa nan volonte Bondye. Nou swete ke nan dènye tan sa, mes frères bien-aimés.